Egoyis, egoyis, egoyis. Matant mwen seri a sa l di a? Ou tande sa l di a byen pwòp. M pral degaje m la nan semèn nan m ka voye Bèlin ale. Ou menm m pral fè w aprann yon bagay pwofesyonèl lè w bezwen bagay pou w ka achte l. Ou dakò cheri? Wi cheri, m aksepte. Sa mesye, ti vòlè a pa wè kote l pete lakay li. Yon vye chalè ap touye moun anndan li. Hein, yon bon kote konsa. Gade, wè mwen menm lè m mouri la pou gade, pou wè yo ban m yon ti bout vèy. Ay la m renmen twòp. M pa ka rete yon kote menm tout tan moun ap fè bri nan tèt mwen baz. E la m rete nèt wi. Te yon ti kòb la m kontwole l frè. Avan ti vòlè a parèt la vin ban m gò lamen la. Voye la, bon. Yon kay gen blennde, gen machin a kouran, gen vantilatè. Bonswa. Bonswa ti pitit, kòman w? Lòt semèn nan e frijidè a m pral met nan valiz mwen, m plane menm ke l pap ka antre. Moun grangou chita la ap gad grimas sou telefòn yo pa chache manje bay moun. M pral plane sa la epi si yo gwo nèg y ap vin mande m. Y ap vin mande m. Anndan la pou ti vòlè a pa vin banm gwo lame. Mesye la m konnen l ap rive la kanmenm. M pral touche Èvè Jan. Èvè Jan. Gen la, gen la. Ou poze la. Gen machandiz pou ou wi. Sa k pase? Ou tèlman renmen la men. Ou wè lè w mouri m ap fè w vin antere w la baz. Ou renmen la twòp. Donk ou pa gen anyen pou fè lakay ou. Lakay ou ante. Men yon sèl bagay ki fè m deyò lakay mwen. Sèl manje m pa jwenn. An pasan sa k pase? M gen machandiz pou ou. M gen yon blennde nan sa la. M pral plane. Lòt semèn nan e frijidè lakay la m ap met nan ti valiz sa pou m al plane. Non, e sa k pase menm? Touche m vin touche la wi. Pou plan m te ba w avan yè a cheri. Plan. Plan m nan wi. Plan pa m nan. Almond Design. Ane sa m deside kanpe an egoyis. Lè w gen pwoblèm ou pa rele m rele polis. M fè chwa pou se sèl sou tèt mwen m fokis. M fè kwa pou moun pap nan pran gwo risk. Ane sa m deside mete m an mòd selfish. Si chak lè m bay yo te ban m tou m t ap gentan rich. M di w sa deja, se sèl pou tèt mwen m bay plis tan. Pou m pa tris, m oblije vin egoyis. Nèg yo fè m vin egoyis. Ego, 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 egoyis. Sa fè moun pa enterese m ankò. M deside envesti nan mwen pito, pito. Nèg yo fè m vin egoyis. Ego, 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 egoyis. Sa fè moun pa enterese m ankò. M deside envesti nan mwen pito, pito. Ane sa se pou mwen, m ap pran l pou kò m. Lavi sa aprann mwen pa fye lèzòm. Plan pa m nan wi, konsa. Gade misye, te kwè m te di konsa e pwofesè nan la Casa de Papel la ki te ban m plan sa di. On ti vòlè ye monchè. Sa k pase? Ou p ap peye m? Mwen tchè pran plan. Bon, yo ban m esplike w baz. M pa bezwen konnen, èske w p ap peye m? E pa sa konn. Kite m esplike w. Ou fè malpwòp devan. Eksplike. Plan ou fò kite m esplike w frè m. Eksplike m. Yo. Lè yo fin di m bagay la frè m. M ale, m al lakay la. Mwen m te lakay la konsa. A di m te tou gen plan sou telefòn mwen. A di m tou rele maten. Tou rele. Pandan yo fin di m sa m tou rele maten. Kounya la. M rele li, m ap pale avè l. A di m te di pou m fè a, m karese l bagay sa yo. Bagay sa la. Ou pa konn karese ou karese l. Wè, m menm jan a madanm mwen frè m. Ou gen madanm e te kwè e Plamon ki madanm. A bon, kite m esplike w frè m. Kounya la, pandan m fin pale avè l, m karese l bagay sa yo. Li di m, li di m oke. L ap gad sa l ka fè. Kounya la, lè m rive lakay la, M antre m jwenn manman m, papa m. Yo chita, kounye a m vini m salye yo bagay. Kounye a la m di, yo si yo pa rele matant mwen. Kounye a la m di mwen m pa dakò sa yo di a, e matant mwen ki fè chwa. Rive dirèk, rive dirèk. E mwen ki te ba w plan, m konn sa m te di a. Sa matant ou di w frè m? Kounye a la menn, lè papa m rive li di. Pa griyen dan w, sa matant ou di w. Kite m pale non frè m, kite m pale monchè. Kite m pale menn. Kounye a la pandan papa m rele l konsa. Li kòmanse pale, an aprè m tande li di konsa e Bèlin l ap pran menn. Ou wè malpwòpte sa mwen pran pran mwen menn. E pa e Bèlin l ap pran, kòman e Bèlin l ap pran? Gade dèt vwayaj ou pa vle ban mwen frè. E pot se, e pot se, e pot se pou mwen m te gentan al mande Michael Scofield yon lòt plan, li te gentan ban mwen li frè. Wè m gon lòt plan pou ou chè. M gon bèl plan pou ou menn. Wè fwa sa w mèt ban m yon ti bagay. Sa pa ka pa mache. Sa e foutbòl. A monchè, ebyen ok m gon lòt plan pou ou. Bon, avan m ba w plan sa baz, èske pa gen yon moun nan fanmi w ou alèz avè l? Ah, m gon tonton, e lwil poul mwen. Tonton e lwil poul? Wè, wè papa mwen frè. Piga e grès kakawo tonton lan ye. Ebyen ban m di w, kòm ou alèz a tonton lan, men nou pral tcheke tonton lan frè. M gon plan, plan sa pa ka pa mache. Ok. Paske m di w kiyès ki ban mwen li? Michael Scofield baz. Nèg sa tèlman konn bay plan frè. M pa peye w fwa sa non frè. Ou te peye m ou pa peye m fwa sa? Ou te peye m deja? Genlè e dèt vwayaj ou pa vle ban mwen. Ban m pale avè w. Ou pral kot misye baz. Ou pral kot misye. Ou pral eksplike l tout bagay la. Si misye avè w, l ap kanpe avè w. Men si w wè manman w, papa w, frè w, kouzen w, kouzin ou, matant, tonton, youn pa kanpe avè w, e bay vag kite Bèlin pati. Paske pati pa fèt pou ou. Men e ou m ta renmen pati paske yo patnè m. M pa gade, m pa alèz. Ay, ou konn tout moun nan fè m gade, e papa m ye frè m ap jwe tout bagay nèt. Ebyen ou pral kot misye, w ap rakonte l tout bagay epi l ap kanpe avè w bagay sa yo epi bwa pou ka pati. Men m pa gen twò gwo plan, men plan m yo pa kraze kò, e sa k plan. Sa bon, sa bon. Si sa bon, w ap, w ap. M ap jere, ok valiz. Ah, monchè, ou wè aprè m te pran yon bagay nan men w m te remèt ou. Anyen m pa gen la frè. Anyen m pa gen la. Sa e batri telefòn mwen gen batri ou di pa gen anyen. Kite sa nan men m monchè. M pa pran batri la frè m. Men se pou lajan ou pa jwenn lajan nan frè m. An ti wòlò. Li genlè gen chaj, apa m pran kouran. Ou pran kouran menm mwen, wi vòlè w vòlè. Enben men, sa k pase, fò w ale. Ebyen Enben jen fò, m di w ale, pa ale m di w ale non, fò w pati menn. Mèt mwen. Enben ou mèt ale, ou mèt ale. Ou pa renmen sòt la tou, ou mèt ale. E vòlè. Anben m pa rete ankò, m pa di jwe sa. An pasan papa, ti bagay ki gen boul ladann lan, sa ki fèt pou w li a, fò w mete l, ou pa gen twò boul sòt non. Yo, n ap ale. Mezanmi, 500 dola pa ka mache pou fè manje. Hey, pa ka fè anyen. Kot peyi sa prale? Chak jou m pa fè manje lakay mwen, jodi a fò m fè manje wi pou tout moun manje. Frè manman, frè manman, papa, kouzin ou, matant ou, matant ou, Chet, sot kot Ti Mako la, Ti Mako ban m yon plan. Men, malpwòpte a te fè m yon premye plan menn. Sa yon plan bannann, kòm si vòlè a te di yon plan bannann li te ye. Yè e lapli a k pa t tonbe a, e kounya pou m te pase a plan, wi. E kounya m wè lapli ap tonbe. Kòm li ban m yon dezyèm la, m pral eseye la pa la tonton. Pou m konn sa m ap, pou m konn sa l ap fè pou mwen, e pou tout bagay jere. Men plan sa a, m pa kwè l p ap bon non. Se sa m pral eseye fè. Oh, tonton, sa k ap fèt? Gason, kòman w ye ti gason? Ah, ou konnen nou poze. Ban m nouvèl nou, kòman nou ye menm? Ah, tout moun anfòm, gras a Dye. Sa k pase m pa janm wè nou, sa regle menm? Ah, tout moun poze. Ah, ou konnen, pa gen pwoblèm. Ah, tonton, bagay vin kote w la, m esplike w. Pale a tonton, pale a tonton. Ah, m konnen sèl ou k ka kanpe avè m. Sèl ou k ka kanpe avè m. Monchè, matant mwen, papa m te fè yon demann avèk matant mwen lòt bò a. Nannan te fè yon demann avè l, konnen nou fini lekòl la. Kounya la, nou poko ka aprann anyen. Men, papa m te rele pou l te fè yon, pou l te di l, gade sa l ka fè pou nou. Kounya la, li te di l ap pran nou. Men chwa yo fè a, chwa yo fè a pa bon tonton. Yo di e ti sè m nan, e Bèlin y ap pran. Oh! Kòman Bèlin y ap pran? Bon, se ou ki ti gason, se ou yo ta soti nan peyi a. Jan w tande a. Ki ka jere sa pou mwen? Vye gason, m pa gen pwoblèm, m ap jere tout bagay. Paske pa bon pa ka di sa. Se ou ti gason l konn jan peyi a ye, peyi a deja pa bon. Epi l di se Bèlin, jan jèn gason ap tonbe pil pa pil. Tonton ap jere tout bagay, ou pa bezwen pè. Ok? Enben ok. Bon ok gason m, pa gen pwoblèm. Tonton ap jere tout bagay, ok? Enben ok, m ale. Ale non. Kèt mesye! Kounya, pou pitit pa m yo isit, pou Ramon di te gen Bèlin avèk Penta pou timoun yo pral pati, li pa vre. Se sou fyèl mwen pou yo ta pase pou yo ta fè bagay konsa.